bwa yo. Wi, se sèvi m ta vini. Wi, ta. Hey! Ou konn misye? E pa se nèg mwen an. Ou konn misye? Gadon kaka mesye. Jan m te bezwen w. Pou m nan baz ou m pa fè. Menm nan kò li bezwen. Gade m nan toto. Gade m nan toto. Gade m nan. Lò m ap gade m avan. Pa gade. Hey! Se pa ou menm? Non, kite. Sa w panse? Sa w panse? An nou rele jou li. 46. 46? 32. An n al ba li dèyè. Kite li chèche li pa kanmenm al dèyè. Konnen Ginen m yo frajil. Ginen m yo vin delivre m la. Marinè. Li konn lakay li, l ap pran pòz kaka. Li konn lakay li. Jezi! Oh, mwen non! Semèn sa tout an disparèt. Ki bò pase w antre la? M pa konprann. Ou pa bezwen konnen kote m pase, kote m antre. Semèn sa tout an disparèt. M ap mache nan peyi a. Ki an disparèt la? Sa w genyen mon nonm? E konsa pou antre? Ou konnen moun gwo vant m ye konsa pou vin sote sou mwen la? Se kidnape yo kidnape m. Oh! Ki an kidnape a? Oh, oh, se kidnape nèg yo kidnape m. Mwen menm sa avèk moun ki sanble avèk moun ki te kidnape yo. M pa di se yo menm non. Soti la mon nonm. Men mwen yo sanble avè yo. Se gras a lwa. Lwa gran lakou yo. Lwa kafou gwo nèg yo t mete m deyò. Se menm sa gade anlè nèt m ap mache. M p ap mache atè menm. Oh oh. Ou menm, m ap met yon ti bagay sou ou tou wi. Non, m pa bezwen. Non. M pa bezwen an ki sou mwen, mwen menm. Se pou nèg kidnapè yo pou konbat yo wi. Non, m pa bezwen konbat yo. Sèl sa m te pale ansanm avè w, yon remèd pou te fè pou mwen fè. Non, bagay materyo yo m ap kanpe sou yo. Enben si w ap kanpe sou yo, fò m atake nèg yo yon lòt fason. Paske si m pa atake yon lòt fason, bagay materyo, menm bagay materyo sa yo, nou ka, m ka fin al achte yo. Ou menm levanjil ou ye, ou p ap mache. Men si m al achte yo mwen, menm yon bal yo ka ban mwen. Lè y ap tire w lwa yo ka pa avè m. Yo p ap tire w, bon ou gen sou ou y ap tire w. Non, menm lè m gen sou mwen lwa yo ka pa la. Ou pa tande sa lwa yo konn di? O wi, si m te lach wa nou pa t ap mouri, fò m veye kò m. Fò m veye kò m tou. Men kòd yo, Sondji. Men kòd yo. Epi kòd sa, on fil, on fil, on fil kab, wi, on fil kab, wi, Sondji. Ok la. Sa m gen la? E nèg sa wè jèn nou konsa, nèg la sove nan men nou konsa anba kòd, nèg la sove alò sa m gen menm. Bon, kote l fè la? Ou kwè fomi l tounen? Yo di yo fomi yo konn tounen. Si m te jwenn yon ti fomi la, m kraze l. Son poko janm sezi konsa non. Son. Mesye, mesye, nou kòm mesye fou, se kèk fwa, misye wè nou wi. Li wè nou, li dekle je l ap gade nou wi. Epi jan m wè misye, misye kote kò kò misye. Sa m gen la? M ap di sa m gen la men, nèg la sove nan men nou, n ap fout nèg la chabèt la. E lè y ap pran nou, l ap fè nou bat. M tchwe l, m tchwe l. Ou genlè pè m. Ou bliye kiyès ou ye? Valè karyè nou pase, sa w fè? Pòt tou fèmen sa. N ap jwenn li. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Gade de kote. Pou misye sove la devan nou la? Non, m pa ka fè sa. Non. Sa l gen la li menm? Ou poko janm sezi konsa menm. Sa n ap fè la? Sa n ap fè menm? Sa n ap fè? Mwen pa vle kole nan espas la non gran frè. Nèg la sove la, nèg la ou. E la pou chèche l, se pa la pou chèche l non menn. Bon e la nèg la sove menn. Men jwenn li non. Jwenn. Fè figi w tankou moun k ap bwè sipotadi. Jwenn li non. Men l ale menn. N ap reprann ankò. Ebyen n ap reprann ankò, sa n ap fè menn. Men nèg sa malen la nan men nou nèt wi frè m. Sa gwo la menm. Ou konnen m pa gen bèl lè avèw nan moman yo la menm. Pou sa w te fè a m pa kwè m ap janm padone w non menn. M pa t ap kite w chita la menm non. Depi nan antre a m t ap mete w deyò. Bon apa sa JS, se pa zanmi m ou ye JS. Ou konnen m te ka fè yon bagay konsa JS. M pa t ap janm fè yon bagay konsa JS. Men a ou k te fè m li an, ou te pa t janm fè m yon bagay konsa. Monchè JS men, m vini pou m mande w, pou m mande w eskiz de sa m te fè, sa m te fè a e pa t, e nan blag m te ye. An, malgre sa w fin fè a kounye a ou panse w ap jwenn padon? Nan blag m te ye monchè. Nan blag ou te ye. Bon poukisa devan moun nan ou pa t di se blag ou t ap fè? Moun sa kounye a la, m pa deja kondane devan l la? M ka al pale a moun sa ankò? Se pa fòt mwen JS. Ou konn sa k fè m te fè sa? Se yon vye byè m te bwè. E tèt mwen te vire. Kounye a ou al di mesye ou te sou? M byen pale wi. Mesye ou. Kounye a si ou te sou kounye a ou ta blo m kay te blo sa. Ou mwen konnen ou pa konn kisa ou fè a non. Ou konnen depi nèg bwè, pa gen koze li pa pale. Ah, monchè, Tafya fè nèg pale tout koze. Tafya fè nèg pale tout koze. Ki misye ap vin di m la, mèsi. Men ki. M ap ba w ti bagay met sou kou, met sou ou. M pa bezwen pou met anyen sou mwen pou mon onk. Mèsi anpil, mèsi anpil. Mwen menm pa lè w ap di non. Mwen, e pa mwen k ap travay pou ou. Enben ou k ap deside pou mwen. Oh, oh. M di w m pa bezwen. Apre sa m ap kite. Ou pa bezwen? Enben, m ap kite w konbat avèk pastè. Tout jounen, alelouya, alelouya. M ap wè ka w. Enben nan alelouya m kwè. Si w pa kapab, ou pa kapab. Ou kwè nan alelouya epi ou bezwen mare pastè. Mwen mari m te bezwen pou m te pou mare. Ou bezwen pou pastè vin ret avè w lakay ou epi ou pa nan alelouya, ou nan alelouya. Enben fè alelouya aprann met lakay ou. Mwen nou kwè bagay sa w ap fè a. Bon, bon, m te pase pou m te di w nèg yo kidnape m pou veye kò avè yo. Paske jan bagay la ye la jwèt la make 100. Se toutan disparèt m ba w, mwen m ap met sou w pou disparèt ou pa vle. M pa nan disparèt. Sèlman gen kèk kote w ye mwen m pap ka avè w. Men sèlman m ap veye w wi. Paske m pap ka kite nèg yo fin avè w konsa. Gen kèk kote w ye mwen m pap ka sove w. A monchè Jès, ann kite koze sa. M sot mache deyò a la menn. Tèlman gon chalè deyò a menn. M gon swaf la, pa gen anyen menm a bwè la. Mesye, m ta m ta gen ji la e ou m ta bay li. Se bon zanmi m ou ye, ou ka fè m kado menn. Monchè, bon sa l ye a? Monchè, w ap ale. Si se pou mwen, w mèt kòmanse ale. Avèk ki ji? Chak ou vin la ou vini pou jwenn yon bagay pou bwè. Chak ou fin manje lakay ou e la ou vin bwè a wi. Bon ou konnen depi m vin isi a fò m jwenn yon bagay m pa ka ale san anyen. Wi depi ou vin isi a ou jwenn yon bagay pou bwè. Anben m pa al achte non semèn sa. M pa achte pa gen anyen la frè m. Bon jan pou mwen m ta gen ji la e ou m ta bay li men pou sa w sot fè a. Pa kite swaf la Monchè. Pase kote m. Monchè wè. Ok. M pa gen gazez la non sèl yon galon ji m gen la. Bon paske m pa vle bwè bagay dous nan moman la menm. Bagay mwen renmen anpil wi ji galon ji. E vre? Wi. Anben wè. Menm mwen tou m gon swaf depi talè pou m t al achte yon bagay la m pa ka gentan ale paske m wè l fè anpil solèy. Se vre. M ap al achte yon Gatorade pou mwen deyò a. Mwen menm lè w fini m ap ba w ji a m ap kite l la pou ou. Enben pa gen pwoblèm monchè, ban m al achte l pou ou. Ah bon ok pa gen pwoblèm. Men fò m vin bay, fò m vin bay la m bwè lè m vini. Non lè w vini w ap jwenn li. M ap tou vide l pou ou tout bagay ap prepare. Enben ok pa gen pwoblèm zanmi m. M ap vini. M al achte ji a pou ou. Ok. Pou li menm li panse m bezwen Gatorade la vre. Li kouri l al achte. Mwen di a m konn sa m ap fè pou li. M ap plen anba baton. M ap fè l yon bagay jodi a kanmenm paske miche twò pa bon. Pou ti bèl ti fanm sa mesye m kontre avè l, m ap pale avè l miche parèt li vin di konsa o m plen fanm, m gen menm de fanm gwo vant, li di m se mesye marye. Jodi a mwen wont, e zonpen. Ye, bòs la. Monchè tèt chaje, jan w te di misye move a, genlè misye move vre wi menn. Monchè, m pap ba w manti, nou vin a misye menn, nou mare misye 2 zè nan kòd, nou mare pye misye, nou kòmanse fout misye kèk fè menn. Vire nou vire nèg, nou pa wè si misye moute, si misye desann menn, tout kòd yo ret atè a menn. W ap vini? Enben oke, nou nan baz la n ap tann ou. Fè rapid, fè sa rapid. N ap tann ou nan baz la. Enben dakò, m ap tann ou. Dakò. Misye ap vini sou misye. Tèt chaje. Si w al legliz ou la, mwen ou konnen bagay sa ou pa mele al legliz. Bondye ap sove m, men Bondye p ap kite sa rive ankò. Men kòm yo atake w menm kounye a atake yo. Mwen nèg yo atake m, mwen k ap fè nèg yo konnen se kiyès nèg Kafou gwo nèg ye. Mwen fò m atake nèg yo lòt fason. Epi sa m te vin di w, epi m ale. Joe m di w semenn sa anlè m ap pase. Ou pa bezwen ouvè, kite pòt ouvè pou mwen lè m bezwen pou m antre. Pa tounen vin plante lakay mwen konsa ankò non mon nonm. Al lakay ou, di dyab ou yo vin plante lakay ou men devan pòt pa m nan non. Bon mwen m ale, ou mèt fèmen pòt, ou mèt fèmen pòt. Kounya la gen dwa nan nwit m t ap dòmi ou vin ou disparèt ou monte la po. Yon moun gwo vant m ye fò w konn kijan M pa vin nan nwit. M pa aksepte bagay sa nan. Pitit ki nan vant ou a e pa mwen ki gade l. Ou menm ki gade l, sa w ye Bondye w ye, ou menm ki gade l la. Epi ban m ba w lanmen m ale. M pa nan lanmen, m pa bezwen lanmen. Frè m di w disparèt m ap disparèt, toutan disparèt m ap mache se Disparèt, disparèt, ou sa pou m di pou ou. Oh! Sa manman pral fè la, pral disparèt tout bon vre. Konsa menm? Hum! Nèg sa kòmanse fè m pè kay la wi. Genlè pito m pa t esplike granmoun nèg sa fè m menm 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 menm. Konsa menm? Oh! Hein? Ou janm sezi konsa non. Pa chache nèg la, pa chache nèg la, di poko janm sezi konsa. Pa chache nèg la. Pou yon nèg sove nan eta sa, ou di poko janm sezi. Dezole men, vrèman dezole. Chache. E pa chita w chita. Pa chita men. Bon, bon, m ap tann misye vini. M ap tann misye vini men. Hey, hey, mesye, mesye, ki kaka, hey, ki kaka nou fè la, hein? Ki kaka? Se bon, kite nèg la ap sakaje m. Non, kite sa, kite sa. Paske non, m pa konprann nou, non. Monchè. Ba yo deja. Non, non, o, o. Fò w pran tan pou m esplike w tou, men. O, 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 nèg nou konnen dyab konsa epi nou pran nou kite l ale. Monchè, misye pa fasil vre, non. Pastè, se nonm sa yo m vin la. Swa ma. Non, lè n kenbe nèg ki dyab konsa yo, se kenbe yo pa lage yo, wi. Pa mare yo, kenbe yo, ret kenbe l la pou l sèvi. Se nonm sa ki vin la, li pa vle. Men kite l lage, monchè, lage sa. Non, se pastè, wè. Se ke ou gen rezon kenbe kòlèt mwen. M konnen se yon frajil mwen ye mwen menm. Si toutfwa ke ou wè m ba w posiblite pou kenbe kòlèt mwen, se paske m konnen ke sa k pase. Ki kaka, ki kaka li te la? W ap tande. Ja, ok, pa gen pwoblèm. M konnen w fache. Mwen konnen w fache, e nou men reyaksyon nèg la fè a. Gade n ap kreye se yon lòt fason pou nou jere l yon lòt fason men. Men kòd yo, kòd nou te mare misye yo, men yo atè a. Men kounya la, kounya nou, lavi nou an danje, lavi nou an danje. Jodi a mwen konn sa m ap fè. Mwen pran sou men. Mwen kwè m ap mete toujou, mwen tou mete 3, 9, 12. Epi 12 konprime. Pa 12 konprime, bon kite l la moun. Epi 12 konprime, men nan konprime a la. Ah wè. Ebyen m ap fè misye kite menm. Misye frekan twòp. Anplis m ap reyèji nèg sa la tou. Si m menm la vide l anvan. Misye frekan twòp. Ebyen m ap fè l dòmi. M ap fè l dòmi, m ap fout misye baton. M ap chita la tann li. Distrè m nan mak twòp. N ap pran kanmenm monchè, an palan de sa men nou pa t janm pote anyen pou nou ankò, nou te di w konsa nou pa t gen anyen nan men nou menm. Sa k genyen menn? Non se pa sa, se pa sa. Se pa sa. Èske se pwoblèm mwayen nou te genyen? Se pa pwoblèm mwayen sèlman, nèg la sove menn. Nèg la sove menn. Nou gen pwoblèm mwayen tou. Fòk nou mete bagay sou nou tou. Kòmsi aksyon sa k pase la, li pa senp non. Fò nou chache met bagay sou nou. Pastè, n ap ba w sèvis lontan. Fò chache yon jan ou jere sa tou, ou konprann? Paske si nou te konn sa misye fè la, nou te ka arete l. Si lajan ki mal Bon, monchè, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. N ap jere ti sa, monchè. N ap jere ti sa. Wè, wè, tèt ou pwoblèm. Nou la, wè. Ok, wè, wè, wè. Wè, met yon ti bagay nan baz. Wè sa pou n achte pi gwo materyèl. Al met pwen sou nou kay bòkò jis pou n jere nèg la, nèg la se pwen li genyen. Pastè, Ki bagay ki fè sa? Sa k pase la, l p ap pase la de fwa ankò, pa gen pen. Kwè nan nou. Bon, men. Epi wè, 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 kòb mwen m pa bay li pou granmesi non. Kòb la byen monchè. Pa yon pito, pa yon pito. Nou enève moun wi. Bay ki. Ou gen rezon, ou mèt ale, ou gen rezon. Konbyen bay la? Konbyen bay la? Mwen kon vivan nan kò w. Mwen kon vivan nan kò w. Anvan ou lage yon bagay nan baz pou ko menm bay menm. Ou sa kontan pou kò w. Mwen kon vivan nan kò w. Yo, bro. Mwen kon vivan nan kò w nèg pa m. Se sa k fè m mal pou fonksyone avè w men ou toujou kon vivan nan kò w ap di m pa konprann, m pa konprann ou. Ou pa gentan vini? Yes, m pa jwenn ji a non. Ou pa jwenn li? Non, m pa jwenn li. M gentan wè l la non. Kòman yo pa ouvri oubyen pa genyen? Non, yo fèmen. Yo gentan fèmen. Yes. Ji sa ou t ap bwè ji sa, yes? Wi, mwen t ap bwè l. Ou menm kite sa, sa nan kote a, ou mèt bwè l wi. Mèt bwè? Wi, mwen fin m t ap mete l la pou ou. Ou mèt pran. Mwen pran, chita, ou mèt chita. Ey, poukisa ou kite ji a jele konsa nan frijidè a? Mwen pa bwè non mwen. Konnen, ou konnen, ou konnen. Ou konnen pa e tou monchè toujou gen kouran monchè. Sa ka pa jele pa te pa talè a m mete l. Twò dous. Bon, anpil sik li genyen menn. Tèt sa m te pran achte Gatorade la. Mwen pa renmen bagay dous yo la menn nan moman an. M pa vle bwè twòp bagay dous. Yes, mèsi wi. Dakò frè pam. Chalè a desann wi mande. Kèt mesye, li ka pase menm. Yes. Lè m fin bwè ji a chalè a desann. Se lè m gen dòmi nan je m. Ou gen dòmi? Ebyen sa wap fè, ou pral kouche anndan ou mèt kouche la? Bon, m kouche la lakay la Oh, ou lakay ou monchè, mwen twò alèz wi. Mèt kouche. Mèt kouche kouche w la monchè, mwen alèz wi. Ta fon ti apiye konsa lap bon. Mwen te di m tap bon sou ou. A, ou gentan dòmi. Dousman pou menm ba w la. Ou pa t ka pa dòmi. Kounya m konn sa m pral fè pou ou wi. M ap chache de kòd. Mare ni men w ni pye w epi m fout ou baton. Epi padon m ap padone w. Aprè m fin kraze w byen kraze, lè sa m ap padone w. Ou fin blo m kounya ou vin mande m padon. Jiskibò sa prale? Kòman sa? Se kiyès? Se Vèlòn wi, sè Sara. An, sè Vèlòn pase non, pòt la ouvè. Mèsi. Oh, ki mirak. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Ou konnen nou la. M ap swiv. Bon, e nouvèl yo wi m tande ki fè m tou pase wè w, ou konnen nou gen lontan tou nou pa wè. Wi, sa fè kèk tan mwen pa wè. Ah, pou Tito, sè m nan pwoblèm. Kounya la, kraze w anba kout senti. E frekan w frekan, kay te blo sa w blo m nan. Kounya m pa ka pale a yon moun nan lari a, tankou ou vin fè m wont, eta sa, ou vin di konsa ou gen plizyè fanm. M ap kraze w nèt. Mwen di a m ap fè w konn ki moun ap vin mande m padon. Jan moun yo konn di Ayiti a, padon konn geri malad, ap vin mande m padon. Jan m pral fè pale a moun nan ankò. M ap mete w kouche. M pral leve non se. M ka pran bon m dòmi. M pral fè w konn dekwa de konbyen l fè. Bon, m pa annafè avè moun. M pa gen moun, m pa konn nan jou a moun, m pa konn nan kont avè moun, sa rete konsa l pase. Imajine w. Epi pou moun yo jwenn mwayen yo rele yon moun di men videyo w te mande a, misyon akonpli. Se ke gon moun ki dèyè sa kanmenm. Gen moun ki dèyè l, w ap mal pou konn sa. Bon. Bondye sèlman. M ka mal pou konnen konsa tou m ka konnen l tou paske mwen fò m fè rechèch pou m konnen. Ebyen fò w fè rechèch pou konnen. Se vre men m ta swete w fè full time, ou pa konprann non paske sa k fèt la ou pa konn kiyès ki fè l. Wi paske kounye a m pa soti ankò non bon ou wè yo te pou gen moun e kòb yo t ap mande gen se touye yo te ka touye w bon Bondye fè yo pa touye m bon m di Bondye mèsi paske m pami lè vivan toujou paske. M wè avè fas, m fè fas avè lamò wi mwen jan m wè a la. Wi men depi. Sakaje w, y ap pote w bò isi, pote w lòt bò, sachè bon, ou te ka menm tou toufe anndan sachè nwa sa. Bon ou konnen depi se nan faz kidnapin, Bondye senpleman ki ka echape w. Si ke ou wè yo kidnape w, yo pa mande kòb, senpleman se yon apèl ou wè yo fè, gon moun ki dèyè l, ou pa konprann? Mwen fò m ap chèche konnen kanmenm. M ta swete w fè pridans paske w pa konn kiyès ki dèyè l. Wi, m ap fè sa. Paske m pa soti ankò non. Kaka a mouri, al pa souke menm. M ap touye w, m ap touye w jodi a. M ap touye w. Yes! Sa w fè la, yes? Sa k gen? Sa w fè la? Sa k gen? Sa m ap fè la? Yes, ou pa mare m. Kòman m pa mare w la? Poukisa w mare m nan? Pou sa w te fè a? Kisa m te fè, yes? Oh, ou pa bliye blo w te blo m nan, ou vin mande m padon. Padon m gen malad. Yes, yes. Yes, yes. Padone m non, yes. Padone w, padone w kisa? M ap padone w, lè m fin kraze w m ap padone w. Ou frekan twòp. Padon. Ou frekan twòp. Mwen lage m JS. Pou m lage w, ou poko konn kilè w pral lakay ou la. Yes, je Ou blo m kayte blo sa. E m ap fè ale JS. W ap fè ale. Yes. Men m pa ka kanpe non. Bon pye w mare, ou pa gen ou pa gen pye w mare. Pye w mare, ou pa ka kanpe, kote w ap pran? Yes, m pa ka leve. Ou blo m kayte blo sa menm. Pou m ap pale a yon fanm konsa, pou w vini pou w vin pou w vin blo. Mwen padone m p ap janm fè sa ankò. Ou p ap janm fè sa ankò. Padone m JS. Mwen lage m. Ou konnen ou frekan anpil wi menn. E mwen k fò pou fanm ra pou ou. Zanmi mwen ye. Fanm yo nan peyi a yo. Ou pale pou jwenn fanm paw ou wè ou wap mache E pat fòt mwen. M te di w sa. E pat fòt ou. Padone m non jezi. Padone m. Men map padone w e m di w. Aprè m fin kraze w la map padone w. Padone m. Pa banm ankò. Pa banm non ankò. Sa m bon la kon. Ah yes. Bon, Sè Sara, pandan n ap pale la, ou nonmen non pastè a. Ou konnen m gen yon bon ti tan legliz la. M pa janm wè madan pastè. Kòman, li pa gen madanm? Madanm? Ah, e pa m ap pale avè w, ou vire. Ah non, e pa pou sa non, Adi ou konnen kesyon ou poze a, ou di. Si l pa gen madanm, ou konnen si l te gen madanm, ou yo t ap fè prezantasyon legliz la, ou t ap wè l. Pastè poko gen madanm non. M twouve kesyon sa gwo anpil wi. Non, se pa pou anyen non, senpleman m gen yon bon ti tan legliz la. M jis mande. Ebyen, li pa gen madanm. Lè m te vini tou, m te poze kesyon sa tou, wi. M te poze yon lòt sè kesyon sa paske l pa t fè prezantasyon. Yon jèn pastè l ye, wi, yon jèn moun li ye, jèn gason, li poko gen menm pitit madanm li an, li poko gen. Men, w ap mennen gwo enfòmasyon sou pastè a, wi. Men si pastè a se pastè m li ye, se la m ap bwè dlo a. Tande yo di konsa depi w ap bwè dlo an, fò tèt sous lan pwòp pou bwè. Ou konn sa pou jwenn bon dlo a. M jis fò m mande si m kwaze ansanm avèk yon moun deyò a ki mande m yon enfòmasyon de pastè. E pastè m li fòk m ka ba li l. Mwen kwè sa m ta fè w la, hein. Mwen kwè sa m ta fè w. M ta fout ou tout tèt ou nèt. Sa fè m ap pè. E tout tèt ou m ta fout ou baton. Paske ou frekan twòp. Gad sa k rive. Ou pap fè travay pa w e travay moun w ap fè. Ou pap chache fanm pa w pou koze kounye a e moun w ap mache sou. E sa w ap fè? Kan w fini w ap vin mande m jip ou. Gade pou wè si w ka delage m. M ap lage w, m ap ba w ale. Ay m pa t ap kite w la non. Pou yo vin wè m mare la, pou yo al pran m pou sa m pa ye. E yon leson m t ap ba w menm. M ap lage w e ou chache wout kay ou. Ou frekan twòp, yon nèg ou pa ka vin landyèz konsa monchè. Ou m ap pale a yon fanm pou vin yon blòf kalite blòf sa. M p ap vin lakay li ankò. Eh, si w vle vin. M p ap janm vin lakay li. Ou vle vini, met ou deyò papa. Si w vle vini. M p ap janm vin lakay ou ankò tande. M te bezwen vin lakay ou ankò. Mwen m te, depi sa w te fè, depi jou ou te fè tenten w lan, m te gentan di w, di m p ap kite w rantre la ankò. Ou chans ou gen ou gentan chita sou kanapè. Ebyen ok yes. M ap kwaze avè w poutèt sa w fè m nan tande. M ap kwaze avè m? M ap kwaze avè w. Anben m ap jwenn avè w ankò. Pran tas kafe pou mwen avè w. M ap tann ou. M ap tann ou. Yon nèg ou pa ka mechan konsa. Pou m ap pale a yon moun pou fini pou vin di m m gen plizyè fanm, m gen fanm gwo vant. Mesye, kounya pou m ta kite w konsa? Anben, lavi ta fasil tou. E tout tèt ou m te fout ou baton, pou m te fè w konn mwen. Ou wè m ou pa konnen. Frekan. Enben, tèt sous la pwòp. Ou mèt bwè dlo jan w vle, tèt sous la pwòp. Pastè poko gen madanm. Bon, antouka, nenpòt lè l gen nan m panse l ap fè prezantasyon l kanmenm. Li poko gen. M santi w pale dwòl. Oh, pale dwòl poukisa? Non, se jan e sè legliz la nou ye, nou pa ka nan pale dwòl pou sa. Nou pa ka pale dwòl pou sa non. Yon kesyon ou poze, m reponn ou li, men dwòl non. Ok, pa gen pwoblèm, mèsi. Men kòm m pa twò lontan, m te tande w te gen yon ti pwoblèm. M te jis pase wè w, m te ka konn kòman w ye. Mwen m byen kontan vizit la wi, paske sa fè lontan nou pa wè. Mèsi anpil pou vizit la. Pa gen pwoblèm. M ap pase wè w pi souvan. Enben ok, mèsi anpil. Mwen m pa al kondi w non. Pòte w byen wi. Dakò, mèsi. Fè pridan nan lari a, paske lari a make danje. Dakò. Enben ok, tcha. Sa, bèl ankèt sou pastè. Sa wè l te ye. Ki moun ki pou poze kesyon sa? Se madanm pou m mande si pastè a poko gen? Ou vin la ou pa menm envite m menm, ou pa menm fè m konnen papa. Kòman menm? Kòman ou pran m menm? Kijan kòman m pran w non? Anben, e pa lwe m lwe kay isi a ankò. Tout se m te di w m ap pull up sou m pull up isi a menm. Kay mwen kay pa m antre ladan l lè m vle sòti la. Kay ou kay pa w antre ladan l. Epi kle sa devan m ap chanje l wi paske ou gen pi, se wè w rele m. Ou gen Monchè, antoulèka m pa vin fè pale anpil avè w. M pa vin fè diskisyon avè w. Kòm m te di w yon bagay, mwen m vini pou sa fèt. Ou pa asèpte l, swa w ban m lakou a, oubyen ou asèpte lajan m mande w la. Epi se kaka misye ap vin pale la. M pa t gentan di w sa, m pa t gentan ba w opinyon pa m mwen menm. M di w apre 2 zan, m pa gen pwoblèm, apre 2 zan si m ap kontinye, m ap peye w pri ou vle a. Men san 2 zan poko rive, ou pa gen anyen ou ka fè. Bon lakou sa lakou pa m li ye, m moute l lè m vle. Ou moute l lè w vle? Wi. Men ou pa bliye, pa bliye tou m gen yon kontra. Konn afè kontra w ap di m nan afè m. Ou pa konn afè kontra w di a. Ki chet misye ap vin pale la? E papa, apre jodi a pa vin la konsa ankò non. Men sa w fè w ap mete m deyò? Enben mwen k peye la wi. La mwen mwen k pou ba w aksè anndan wi. M peye la. Si w wè sa w ap kite kay la wi. Kay sa pou ou pou li? Pa pou pa m frè m, chen mèt chen mètrès. E misye ou te mete l, m te mete l nan pawòl la mwen. Mwen konn sa w ap di a. E pa deyò w di w ap mete m? Mete w deyò. Mete w deyò. Sòti, sòti, sòti. Mete m deyò non. Bon, mete w deyò. Mete m deyò, mete m deyò. Bon, m di w pran pòt la epi w kanpe. Pòt la m di w. Ki pòt pou m pran? Lakou a, lakou pa m ye wi. Lakou, lakou pa w li ye. Lakou m, lakou pa m di pran pòt. Peye m, peye la. Sa w ap fè? Bon, m di w peye, peye la. Mete w deyò, mete w deyò. Sa misye ap pouse m mesye? Mete w deyò, papa. Se mèt kay. Son aji.